M ap ba Rihanna yon konsèy. M gran pase l. Menm lè l ta fè 30 an ap travay, sa m posede nan vi m li p ap janm posede l. Paske mwen, m gentan nan yon lòt level. Pa janm souzestime moun nan vi w pou w toujou ret gran. Se konsèy pa m pou ou. Nenpòt nivo lajan ou ta gen. Pa janm panse gen moun ki pi ba pase w, gen moun. Nenpòt mwayen ou ta posede nan vi w. Sinon, m pa ta pral rejwenn tiktokè yo si m t ap gade sou sa m posede nan vi m, kote m ye. Pou jan sosyete a wè m. M se le grand Mackenson. M aksepte desann mwen al jwenn sa k pi malere pou m monte avèk yo. M pa vle pou l koute lòt moun ki pa t espere pral mete vye ide nan tèt li pou l di l ret anlè a, kanpe nan liy ou, jwe wòl sipèsta w. Non, fò w desann. Fò w desann. Vin sipòte lòt yo. Ou fò anpil pwofèt. Ou trè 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 fò. Ou fò anpil. Men m swete pe pèp la pa pran nan sa. Paske ban m di w yon bagay. Jan w pale la, ou pale yon fason pou rantre nan konsyans Ariana. Ok? Ou mande Ariana fè ke sa nou menm ansyen ki te la pa fè. M ap vin klè avè w. Yon fwa w fè l konnen ke li pa koute moun k ap di l rete anlè pou l pa desann. Mwen, mwen pa gen okenn pwoblèm. Pou Ariana al jwenn medam yo pandan yon jou yo pral fè, yo pral jwe yon match kèlke pa. Ok, li deside al avèk medam yo, yo pase jounen ansanm, yo manje, yo bwè, s'il le faut, l ka menm dòmi kote yo ye a, epi apre sa Ariana rantre nan lakay li, l kontinye wout li. Men l pa oblije rantre nan baz pa w la. W ap mande pou Ariana pa rete anlè, pa koute moun pou l desann anba. Nou fè l nou menm. Ban m ban nou yon bagay, yon egzanp ki tou klè e tou senp. W ap wè kote ke nou tout fake sou rezo a, majorite nan nou, pi fò nan nou fake. N ap mande ti pitit la pou l fè yon bagay ke nou menm nou pa menm kòmanse menm. Egzanp, nou bezwen. Ban m pran yon egzanp ant mwen menm avè w, pwofèt la. Sa pral fè menm 4 videyo wi m fè m pale de ou. Ou janm reponn mwen? Ou pa janm reponn mwen. Ou konn poukisa? Paske mwen anba. Kote w ye a lè w twò anlè w pap desann anba. Se sa nou fè sou rezo a la. yon platfòm ki tèlman, ki m ta di w, ki la pou tout moun. Se vre, yon moun ou sipoze vin avèk kontni ki pou fè w gen views, ki pou fè moun rekonèt ou. Men sa fè kwa si w ba w lòt moun kout men pou l monte? Se tèlman nou selfish, nou egoyis. Sa vle di ke chak moun e chak koukout klere pou je yo, kounye a pa mande Ariana fè sa nou menm nou pap fè. Ou pa janm reponn mwen, paske m se level, m se yon level 0, so si w vin pale avè m, ou met nan tèt ou wa bay view, wa ban m views, moun a rekonèt mwen, patati patata, men sa pa fè m ni cho ni frèt paske majorite fwa nou rive se avèk bagay negatif sou rezo a. Si m te vle tou m te ka fè menm bagay la. Men m ap rive kanmenm paske m te a 100 abòne, paj mwen vin a 37 mil konbyen. So sa vle di m ap rive. M ap rive pe a pe men m ap rive kanmenm. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa mande pitit la fè bagay ke nou menm nou pap fè. Se pati, se sistèm ipokrit sa si n ap fè peyi pou nou kite. Anpil nan nou la nou pap pale avèk moun, nou pap reponn moun, nou pap fè videyo avèk moun paske moun nan anba. Kounye a ou mande Ariana li menm pou l pa rete anba, pa koute moun, se pou l desann, pou l vin jwenn, pou l sezi, pou l sela. Ou fè wè m di w yon bagay. Ou menm lè w ede moun, ou vin ekspoze l sou rezo la pou toujou ka fè views, moun toujou pa ede ou. Gen moun ki pa tiktokè ki ede moun anpil. An sekrè, an prive, ki gen nenpòt 4, 5, 6 an ap peye lekòl pou yon fanmiy, ap peye kay pou yon fanmiy, moun sa yo ap priye Bondye pou moun yo an kachèt. Ou pa konprann? Gen moun la ki gen nenpòt 25 moun y ap ede, ki gen kay yo an Ayiti yo ba moun rete ladan l gratis, ka gen nenpòt 4 an. Ou konprann? So sa vle di pa fè sa. Pa fè sa. Sa nou pa fè pa mande pou l fè l. Si nou vle peyi a chanje se nan ti bagay minim konsa pou nou kòmanse. Mwen anpil an nou la kounye a pran pòz predikatè nou, n ap preche, n ap kritike, moun ap sesi, pa gade sela, sela. Nou pa mye. Nou pa mye. Se tout ti detay wi pou nou ranje pou peyi a ranje a. Se tout ti detay lè w mete lan, w retire fatra, retire ti pay sa, retire ti pay sa, retire ti pay sa, w ap wè kounye a wout la ap kòmanse vin pwòp. La nou kòmanse gen peyi. Apre sa se nan vid nou ye. Nou bezwen pase sou do moun, men kite moun pase sou do pa nou. Bann blofè.